Ou pa ka di w se gitaris, ou pa konn 10 bagay sa yo, 10 materyèl sa yo ki toujou akonpanye de gita. Ok, alò se pa sèlman 10, men jodi a nou vin pote pou ou 10 materyèl, 10 bagay ki akonpanye yon gita. Bonjou, bonswa entènèt. Alò, jan nou gentan di l la, se 10 materyèl sa yo nou vin pataje ansanm avèk nou ki trè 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 enpòtan e ki akonpanye gita. Men avan menm nou antre nan videyo a, nou pral fè diferans pou ou jan nou te pwomèt ou a de gita klasik e gita akoustik. Ok, paske se trè enpòtan, gen moun ki abitye tande gita klasik, gen moun ki abitye tande pale de gita akoustik, men yo pa vrèman ka diferansye yo. Alò avan menm nou antre nan videyo nou pou n bay 10 ekipman, nou ka di 10 materyèl tou ki akonpanye yon gita, e pa sèlman 10 men nou pral bay 10 nan videyo sa. Alò e si se jan de videyo ke w renmen, paske m konnen gen moun la ki vrèman vrèman adore jan de videyo sa yo, pou konnen plis de enstriman sa ki ap fè anpil pale de li, ki se gita. Ok, pou gita klasik la li menm, e jan yo rele l la gita klasik, e li menm li prezante konsa. Ok, gita sa li menm li prezante konsa, jan n ap gade l la a, depi nan fòm tèt la, nou kapab wè e yo menm kle yo, m ka di pati mekanik la, jan nou te rakonte sa nan lòt videyo a, yo parèt konsa. E lè n ap gade tou, li toujou gen 6 kòd, sètadi gita klasik la tou li gen 6 kòd, men nan 6 kòd li yo, n ap gade 3 premye kòd yo, yo prezante an naylon. Sa moun yo konn di an kreyòl la, yo di laylòn. Men se yon mo anglè ki se naylon. Ok, pou gita akoustik la li menm, gita akoustik la li prezante konsa, ke moun yo konn fè diferans la. Lè n ap gade sa nan tèt yo, pati mekanik yo pa menm, e toule 6 kòd yo, yo trape yo dirèkteman an asye. Ok, jan n ap gade l la, dirèkteman tout 6 kòd, jan nou sot di l talè a, tout 6 kòd gita akoustik la, ok, li trape l an asye. Ok, jan n ap gade l la, nou kapab gade diferans la, paske n ap, jan n ap gade sa nan foto sa la nou gen la avè nou an, nou wè gita klasik la gen yon fòm e gita akoustik la gen yon fòm. Ok, nou kapab gade sa kounye a la ansanm avè m. Se te jis yon diferans ke nou te pote pou ou antre gita klasik e gita akoustik. M panse ke kounye a la, e nan videyo a la menm ou gentan ka fè diferans antre gita klasik e gita akoustik. Ok, nou pral pale de 10 materyèl e 10 ekipman ki akonpanye gita. Men se pa fòseman 10 sa yo a, sètadi se pa 10 sa yo rete la. Gen lòt toujou men nan videyo sa nou chwazi pale de 10 materyèl sa yo, sa vle di 10 ekipman sa yo ki akonpanye gita. Ok, premye ekipman an, sa vle di premye materyèl la, se lasang. Ok, se lasang. Sang la li menm, si ou konte jwe gita an kanpe, ou pap pa bezwen l menm. Sètadi se yon eleman enpòtan si w gen yon gita pou kanpe pou jwe. Ok, se yon eleman enpòtan si w bezwen jwe gita an kanpe pou alèz, ou pap pa bezwen yon sang. Alò, kontrèman si w chita, ou ka pa tèlman itilize yon sang. Men depi w ap jwe gita an kanpe, w ap bezwen itilize sa k rele yon sang. Ok, dezyèm materyèl la, oubyen dezyèm ekipman ki akonpanye gita a, se yon repoz pye. Ok, repoz pye a li menm jan n ap gade l la nan foto a, e pou ede w kenbe fòm tradisyonèl la, ki se lè w ap jwe gita ou gon jan ou kanpe ou mete yon pye anlè pou ede w sipòte gita a, w ap bezwen yon repoz pye. Alò, nou pa gen twòp detay n ap bay sou repoz pye a, paske nou pa vrèman wè. E sitou mizisyen an Ayiti yo konn itilize yon repoz pye, men se vrèman vrèman enpòtan pou n konnen ke gita lè w ap jwe l pou kanpe alèz pou santi w alèz fò w gen yon repoz pye. Ok twazyèm materyèl, twazyèm ekipman w ap bezwen lè w ap jwe gita pou w itilize l la se yon Metwonòm, ok. Nou ka remake sa, le métronome. Metwonòm nan li menm ki sa l fè? Si tout moun k ap debite yo, li ede w ritme sa w ap fè a. Ou bezwen fè l nan yon tan, sètadi li ede w jere sa k rele tan yo. Pase m kwè nou nan mizik, e sitou moun k ale lekòl mizik yo, e nou konnen gen tan, yo pale de tan anpil. Sètadi ou kapab anrejistre metwonòm ou an, ou kapab anrejistre metwonòm ou an nan yon peryòd de 4 an ki l ap make yo pou ou, w ap tande l ap fè tim, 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 tap, tim, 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 tap. Sa pral depann de tempo ou mete ladan l lan. Sa pral depann de vitès ou mande ki jwe la, epi w ap ka aktive metwonòm pa w la, ou mete l bò kote w, epi w kenbe gita w, w ap jwe alèz, l ap ede w kenbe rit ke w ap jwe a. Katriyèm materyèl nou gen nan videyo nou pral pale de li a se le pupitre. Le pupitre, bon pipit la li menm kisa l ye, se yon materyèl yo itilize, se yon materyèl ou itilize lè w ap jwe sitou lè w ap jwe nan yon sòlfèj, m kapab di yon mizik ki ekri nan langaj mizikal, yon chan ki ekri nan langaj mizikal, w ap bezwen yon pipit pou kapab mete l, pou kapab fè lèkti nan sòlfèj la. Ok, w ap bezwen yon pipit pou kapab mete chan sa. Ok, w ap bezwen yon pipit pou kapab mete chan sa, pou kapab jwe sòlfèj la. Ok, senkyèm materyèl nou vin pote pou ou E nan videyo sa, se le médiateur. Li rele le médiateur, li gen moun ki rele l tou speltre. Ok, se non sa li gen. Bon, an kreyòl, bò lakay mwen sitou, mesye yo konn rele l pik. Ok, prete m pik ou men m pral jwe la, prete m pik ou. Sètadi, sa n ap gade la, li rele le médiator oubyen speltre. Gen moun ki rele li tou speltre. Ok? Li menm poukisa li itilize lè wap jwe gita, li sèvi pou kapab grate kòd yo, pou kapab teke kòd yo pou ka jwenn son ke ou bezwen an. Paske dèfwa wap wè moun ki jwe ansanm avèk mediatò, moun ki jwe ansanm avèk mediatò a lap santi l plis alèz paske ki diferan, li diferan de lè wap rale kòd yo ansanm avèk dwèt ou, li fè son yo soti pi klè, pi byen. Sizyèm materyèl nou vin prezante pou ou nan videyo sa jodi a, se le trépied. Menm jan pou anpil bagay, menm jan kote map fè videyo sa, mwen bezwen yon trepye pou kenbe kamera a pou mwen, ebyen gita a tou, pou n pa kraze gita yo rapid, pou n pa mal jere gita yo, nap bezwen yon trepye. Trepye a poukisa? Nap mete gita a kanpe ladan l a chak moman, jan nap gade nan foto sa la, a chak moman nou menm nou fin jwe, nou poko ap anbale gita a nan valiz li, nap bezwen mete l nan yon trepye, nap bezwen mete l kanpe nan yon trepye. Ok, se pou sa trepye a li menm li la. Ok, setyèm materyèl ki akonpanye gita, m ka di setyèm ekipman gita, se le bottleneck, le bottleneck. Ok, le bottleneck, jan n ap gade l la, se yon ti aparèy souvan nou wè mizisyen yo, se pa tout gitaris ki renmen itilize l. Ok, jan n ap gade l la, e lè w ap fè nòt yo, ou kapab mete l nan dwèt ou. Ok, espesyalman ou kapab mete l nan dwèt ou pou w ka pase nan manch gita a. Pou w ap pase soti nan yon kaz pou ale nan lòt kaz pou w kapab kreye amoni ke w bezwen, pou w kapab kreye mizik, pou w kapab kreye chan, pou w kapab kreye, m ka di tonalite ke w bezwen an. Ansanm avèk le bolt neck, le bolt neck. Ok, se yon mo anglè e m panse an fransè mo sa vle di tête de bouteille, tête de bouteille, li vle di goulo tou. Ok, sa yo se vèsyon fransè. Uityèm materyèl la, li pa lòt ke se le jack. Ok, jan n ap gade l jack sa la a, desen sa, se jack sa li menm ki sèvi pou gita, pou fè son soti. Si w ap anplifye gita a, si w ap pase l nan yon miksè, w ap pase l nan aparèy pou pèmèt son an soti pi fò, w ap bezwen jack sa. Pa gen twòp detay sou li. Nevyèm materyèl la, li pa lòt ke se le capodastre. Le capodastre, jan n ap gade imaj la la ansanm avè m nan, capodastre la li menm, li gen yon ti non ki tou kout ki se le capo. Ok, jan n ap gade l la, E sitou moun k ap debite yo, si nou ta renmen jwe sitou nan rès pati gita, nan manch gita, n ap bezwen yon le capo d'astre ou le capo tou senp pou n kapab pwojte dirèkteman, pou n kapab fè nòt nou bezwen an. Ok, dirèkteman lè w itilize le capo d'astre la, nan nenpòt kaz ou itilize l la, kaz ki twazyèm kaz ki vini touswit aprè le capo d'astre la, li toujou ba w yon aspè tankou w fè menm nòt prensipal ki te devan an ki se do, fa, sòl. Kòm etan se nòt sa yo ki preliminè, kòm etan se nòt sa yo ki fondamantal lè w ap jwe, sitou lè w ap debite nan tèt gita a. Pou ale pi lwen nan gita a, m ka di nan manch gita a, w ap bezwen itilize le capo ou le capo d'astre. Dizyèm e dènye materyèl, mwen m ka di dizyèm e dènye bagay w ap bezwen, sitou lè w se yon gitaris ou gen gita, se le sac à guitare. Jan nou wè l la, ok, pou n pwoteje gita, e mesye dam nou, fòk nou gen yon sak pou n mete l. Ok, se pa nèk ke m achte yon gita epi m vini, m pran, m voye l la blow, m jete l la bow, epi gita a degize, gita a kraze nan yon ti tan. Se pa sa. Se pou w gen yon sak a gita pou w kapab pwoteje gita a paske se yon bagay w ap bezwen. Se yon bagay ke ou gen la pou 2 jou. Se pa yon bagay pou al itilize nan yon semèn. E li koute chè. Sètadi w ap bezwen pwoteje gita a. Ok, e alò se 10 materyèl sa yo nou te pote pou ou nan videyo sa jodi a. M panse ke w ap adore, adore, adore konnen 10 materyèl sa yo w ap bezwen pou kapab jere gita w, pou kapab jwe gita. E si ou te apresye videyo a, pa bliye abòne konnya la menm. Aktive klòch notifikasyon nan pou pa rate okenn videyo ke n ap lage. Se vrèman, vrèman enpòtan. E si w anvi ankouraje m tou pou m kontinye travay, sitou nan pote enfòmasyon pou ou nan dosye gita, pa bliye fè sa konnya la menm, pataje. E si w te apresye videyo a, pa bliye kite yon like e kite yon kòmantè tou pou w kapab di nou kisa ou renmen, kisa w ta renmen konnen, kisa ke ou pa t renmen nan videyo sa. E m panse ke ou pap, ou pap, ou pap janm regrèt si w fè sa konnya la. Ok, jan nou di l la pa bliye abòne, kite yon kòmantè, se zanmi pa w Brice Alex. Love.